Jodi a se 25 janvye, 13 polisye pèdi lavi yo. M sonje m te konn ap di mesye jounalis yo, mesye rete fokis. Pa pran nan distraksyon. Nou gon pwoblèm serye anndan peyi a ki se pwoblèm sekirite. 13 polisye. Nous sommes seulement aujourd'hui 25 janvier. 13 jèn gason ki te ka mwen menm tou enskri nan lapolis pou m vin polisye. Honnêtement, je ne sais quoi dire. Pa konnen si m dwe di yon bagay oubyen si m dwe kontinye. 13 polisye pèdi lavi yo. Gen avè m la Juno Jean Baptiste avèk Jean Ismaël Valestin. E Valestin e bonsoir. Bonsoir e Valestin, bonsoir Juno e m ap mande pou ke e tout moun k avèk nou yo pou yo kapab pwofite fè ti chanjman tou e n ap mande Junior, Jude n ap fè ti chanjman tou e Manno fè ti chanjman tou. N ap fè ti chanjman paske Valestin avèk nou la. E Valestin, bonsoir. Juno, bonsoir. Mèsi mesye paske nou avèk nou la. Nou gen mikwo a mesye epi n ap boukante. Mwen salye w Ismaël, mwen salye Guerrier Henry, tout oditris, oditè Boukante, Boukante lapawòl, nou kontan, èske nou kapab di nou kontan? Nou oblije la aswè a, nou wè nan ki sikonstans konplike, eksesivman konplike ke peyi a chak jou retwouve l avèk dram sa, se nouvo dram ki pase la nan Lyankou, se m pa gen kalifikatif pou m pou m mete sou dram sa, pa gen kalifikatif, pa gen mo. E vrèman m pa konn sa pou m di. Jan Henry sot di l la, Ismaël mwen menm mwen poko wè sa pou m di. Ok. Antouka, n a pral chèche konn sa pou n di, men Hein? Chak pran lang nou? Men n pa ka fè l konsa. Frantz Elbé, li pa ka konsa. Frantz Elbé, li pa ka konsa. Kòm DG, le premier des policiers. Le premier des policiers. Andeyò, lòske gon fwaye, manman, papa konstate timoun ap mouri a repetisyon, si se yon manje yo dwe bay nan lakou a, yo bay li. Èske se kèk vye lwa k ap atake moun yo, yo fè l. Ou di mwen si yo mete pye yo atè, si yo mete pye yo deyò, yo mete pye yo deyò. Sa k ap pase anndan enstitisyon lapolis la, li grav. Li ekstrèmeman grav, sa k ap pase anndan lapolis la. A 25 jou pou n separe de mwa janvye a, se sa k fè jiskaprezan gen de moun k ap di moun bòn ane, puiske nou sòm ankò au mois de janvier. Ann di a 6 jou pou n separe, jodi a 25. 6 jou. A 6 jou pou n separe nou mwa janvye a. Mwen di 25 jou de ane, de nouvèl ane a. Ok, ok. 25 jou de nouvèl ane a, 13 polisye. 13 jenn fanm ak jenn gason, oubyen 13 jenn gason. E jodi a, gen nan yo, nou poko menm fin fè dèy yo. Notaman, nos policiers, nos vaillants policiers ki tonbe vandredi dènye nan Petyonvil. E kòlèg yo deside pou fè dèy pou yo jodi a. Byen, yo òganize seremoni nan fason pa yo pou di frè dam yo, Junior Jean Baptiste, orevwa. Mwen vle kwè sa k pase Lyankou jodi a, S on mesaj ki voye pou di bagay la rive nan ekstremite a. Paske pa souvan, se pa souvan polisye ap tonbe dans des villes de province. 6 polisye tonbe nan Lyankou. Nan Kwamako. Lyankou se sou Martelly je crois wi. Yo transfòme l an komin. Jodi a 6 polisye tonbe. Pami se polisye Judo Jean Baptiste, il y a 5 agents udmo. Lorsqu'on parle de udmo, nou di se l'unité départementale de maintien d'ordre. Sa vle di, Radio Mega. Udmo sa k tonbe a, Boukanté lapawòl. Yo sou responsablite. Se le directeur départemental. Nan nenpòt rejyon ke li a, kòm n ap pale de Lyankou, Lyankou ki twouve l nan Latibonit, se Brice Muttil ki an dwa deplase mesye sa yo. E gon polisye administratif Junior Jean Baptiste, sa n rele polisye administratif, se sa yo ki toujou gen inifòm chemiz bèj sou yo a e pantalon. Avanse non. M pa sonje. Pantalon ki toujou sou polis yo, pantalon. Pantalon ble. Pantalon ble. Pantalon ble, wi. Pantalon ble mare. Ble mare. Se yo menm ki polisye administratif. Nèg sa yo tonbe. Èske nou ka fon lapolis a chak fwa gon polisye ki tonbe, kòmsi pa gen kenn operasyon k mennen? Menm jan jodi a m rankontre avèk yon gwo aktè politik anndan peyi a. Gwo aktè politik. Prezidan Sena, senatè a ment repriz, depite de son eta. E m te poze pwoblèm sa avè w, mwen di Junior Jean Baptiste, nou pèdi paleman an, se pa le fèt ke mesye yo pa t deside sanksyone lors de son arrestation Arnel Belizaire, odela de tout sa w te kapab repwoche li kòm depite, menm si w te gen dwa di si il a été, c'est un fugitif, si vous voulez, li sove nan prizon, menm si w te gen dwa di sa, de Arnel Belizaire. Men nan peryòd la, c'est un député en fonction, un parlementaire en fonction. La Constitution de 1987, li di, men kòman pou nou arete, pou nou ekwe un parlementaire. l'homme de loi de son état, Josué Pierre-Louis, nan peryòd la ki te minis an jistis. Kwè Mèt Léger te komisè gouvèneman. Yo aksepte Arnel Bélizaire dòmi nan prizon pou fè Martelly plezi. M te di nou bani sa k rele la demokrasi anndan peyi a. E sètòm ke n te gen chans rankontre jodi a, li konfime pou nou depi lenkaserasyon d'Arnel Bélizaire pou fè a Michel Martelly plezi, nou bani sa k rele la demokrasi anndan peyi a. E se sa k mete nou la. Mwen kwè m te vin nan boukante lapawòl e òm sa a, de bon komès, li aprann nou grenn bagay jodi a. Toujou kite ide w mennen w. Se pa sa Jino panse a k pral mennen m, men se sa mwen menm, Jean Ismaël Valestin panse a ki dwe mennen m. E se sa k toujou fè, ki toujou anbeli boukante lapawòl. Jino Jean gon fason l panse l, Valestin gon jan l panse l. Lapawòl. Guerrier Henry gon jan l konprann li. Wi nou fè deba. E se sa n ap pale de demokrasi. Depi lè Arrington mouri, Arrington, depi lè yo asasinen l devan akademi polis la, m di lapolis la kraze. M di lapolis la kraze. Mwen menm, Jean Ismaël Valestin, gen 39 an. Depi lè Arrington asasinen devan lekòl polis la, m di n pèdi enstitisyon an. Sa ka rive gen de nèg ki kòmsi k ap mete ap fè gwo ponyèt, ap jwi lè privilèj. Men lapolis la pa egziste. Sa m ap di la kapab koute lavi m. Advienne que pourra, paske je fais un choix. M fè yon chwa pou m chwazi la, rete la, pou m wè sa k ap pase anndan peyi a. Ou pa ka gen yon nèg se li k ap fòme polisye. Epi l mouri. Pa gen yon operasyon k mennen jiskaprezan. Lapolis Nasyonal Dayiti poko janm vin anonse nou men yon moun yo arete nan asasina Renton, direktè Ekòl Nasyonal de Polis la. Boukante lapawòl. Sa ka rive, nou gon peyi ki pa gen kenn espwa pou lajenès. Gon bann moun ki sot lekòl, yo vin defann chèk la, men yo pa gon apatenans pou lenstitisyon. Nou pa ka redui lapolis la a po de chagren. A chak fwa yon polisye tonbe, ho eta majò a deside l al rankontre ak fanmi yo pou di n ap akonpanye yo pandan tout rès tan an.